Bonswa ak tout moun, tout zanmi m yo. Mwen salye nou trè fò dan le non presye wayòm de Jezi Kris. Kòman nou te pase sware a, kòman nou reveye maten an? Mwen kwè ke pa la gras de Dye, Senyè a te fè nou pase yon trè bèl sware e nou leve an byen. Ebyen, si w leve an byen, kiyès pou w di mèsi? Se Jezi de Nazarèt. Frè m ak sè m byeneme, nou salye w trè fò. Mwen vin di w maten an, mwen renmen w anpil nan Jezi. Mwen renmen w anpil dèske ou se yonn ki la e ou se yonn ki genyen pou vin jwenn Jezi. Maten an, mesaj mwen pou ou maten an, mwen vin di w, sa k nan men w lan, kenbe l trè di. Ba l anpil enpòtans pou pèsonn, pèsonn pa pran sa k nan men w lan pou l pa retire l nan men w. Si w ta tande yon moun di w, ba li sa k nan men w lan pou l al bay enpòtans, se pran l ap pran l nèt paske li wè w pa konn enpòtans sa ki nan men w lan. E maten an, mwen vin di, mwen kòmanse di ou mèsi pou 6 semèn de priyè a, e anpil nan nou menm ki kòman, ki vizite 6 semèn, premye semèn nan ki se lapriyè pou difòse ak dyab rasyal. Kèlkeswa espri ki kanpe sou wout ou, kèlkeswa denmon ki kanpe sou wout ou, se lapriyè pou difòse avèk tout tip de demon sou tout kalite fòm. Nou di w mèsi dèske nan premye semèn nan ou vizite nou e nou kwè ke w ap kontinye vizite travay sa a, w ap kontinye pataje, w ap kontinye envite yon moun. Paske si w di ou se yon sèvant Bondye, ou se kretyen, fòk ou renmen lapriyè. E si w di ou se sèvant Bondye, ou se, paske chak sèvitè e sèvant, nou se yon egzanp. E si ou menm ki di w se yon sèvitè, e ou konnen 7 semèn de pwogram lan, ou dwe vin patisipe ladan l. Ou dwe envite yon moun ladan l. Ou dwe pran reskonsablite w, vin met tèt ansanm avèk mwen pou nou fè 7 semèn de pwogram lan, ke se yon 7 semèn de reyisit li kapab ye. Ebyen, nou kwè ke pa manke anpil jou pou nou tèmine avèk premye semèn nan. Jodi a se vandredi, nou rete yon grenn 3 jou. Se jodi a, samdi, dimanch, pou nou fini avèk priyè de difòs ak tout dyab rasyal. Ebyen, aprè ke nou fini ak priyè difòs la, nou pral priye pou peyi nou Dayiti. E priyè de Ayiti a nou te fè l deja, n ap refè l ankò, paske gen yon pouse pou nou refè menm tit de priyè sa ankò. Kisa l ye? Se priyè kote n ap priye pou Ayiti, tout farawon, tout Sòl ki kanpe, ki pa vle Ayiti delivre, ki pa vle Ayiti debloke, se pou yo tonbe o non de Jezi de Nazarèt. Ban m di w, ou wè pèp farawon an, si Dye te wè te gen yon lòt bagay li te kapab fè avèk pèp farawon an, li pa t ap angloudi yo nan lamè wouj. Li pa t ap angloudi yo. Men se paske Dye wè li pa gen anyen li te kapab fè avèk pèp farawon, li wè tout kou pou pèp Izrayèl la pote viktwa, fòk li angloudi lame farawon. Ebyen, li angloudi lame Farawon, epi pèp Izrayèl la pote viktwa. Ebyen, se konsa gen moun ki Ayiti tou, gen moun ki nan politik Ayiti, gen moun k ap fè ti malere yo soufri ann Ayiti, se ilimine pou Bondye ilimine yo. E n ap mande, moun sa yo, kisa yo reprezante? N ap prezante yo devan Senyè a kòm yon farawon nan 7 jou de priyè ki pral kòmanse apati de lendi. E Ayiti gen anpil Sòl, anpil Sòl. Nou konnen istwa Sòl, e nou konnen istwa pèp Izrayèl la avèk Farawon. Ebyen, sòl sa yo ki Ayiti, nou pral mande Senyè a pou l frape sòl sa yo jouk nan zo, menm jan l te frape Sòl sou wout Damas la. Gen anpil moun ki reprezante Sòl pou peyi a. Se pa reprezante yo te ka reprezante Sòl non, men yo gon pouse nan yo menm pou yo reprezante Sòl. Men moun sa yo gen preparasyon, moun sa yo gen avni, Bondye ka frape yo, epi yo kapab rekonèt tò yo, sa y ap fè. Frè m ak sè m, vin nou met tèt nou ansanm, vin nou ini nou ansanm nan 7 semèn de priyè sa a ki deja kòmanse, e nan 7 jou, rete nan premye 7 jou a, rete 3 grenn jou, kote aswè a n ap konekte apati de 7 è, vin difòse avèk dyab rasyal, vin difòse avèk èdmi ki kanpe sou wout ou a. Kote aswè a n ap gen frè Jègens k ap kondi nou depi Brezil, k ap kondi nou devan twòn lagras, e kote samdi si Dye vle n ap gen pastè Tassy avèk yon sèvant Sendomeng, kote dimanch se pastè Tassy, òm de gè, òm de gè avèk Satan le dyab k ap kondi nou devan twòn. Ban m di w, rès jou sa yo ki rete a, vin difòse. Ou menm ki poukò jwenn mesaj la, vin difòse. E nan 7 semèn de pwogram sa a, chak semèn yo gen yon tit de priyè. M ap di w, pa pèdi tan. Vin beni nanm ou, vin resevwa benediksyon, e n ap di w, an verite, nou pran Bondye nou an kòm temwen, se te pou debloke, w ap debloke, e w ap delivre. Swete ke Bondye beni w, e mèsi paske w pral pataje l, mèsi paske w pral antre nan 7 semèn de priyè a, mèsi pou konpasyon w.